Amdey Production li ye. Baby! Amdey Production se yon nouvo chanèl ki fèk fonde, lè jèn met ansanm pou nou pwogrese ansanm. N ap mande pou tout moun pase abòne, youn di lòt, al abòne, al fè jèn plezi parèy ou. Premye feyton w ap jwenn rele Reyalite Zanmitay de mon pays. Yo tripote pou yo kraze relasyon nou an. Pa ta kwè ke w ap kite pawòl ekri yo divize. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. N ap ret soude. Mwen vle pwomèt ou nenpòt sa k pase avè w m ap ret soude. Mwen jwenn anpil pou m ta kite, men pwomès mwen yo m vle kenbe. Yo mèt di dis, yo mèt di dat, pou m pa wè mwen pa tande. Paske plan advèsè a se pou yo wè nou separe. Chak jou m leve pou m ap gade w, de lanmou nou m ap kontanple. Ak tout defo ou aksepte m, depi nan vi m tout vid konble. Nou pase anpil pou n rive la, anpil vye moman, move fwa. Tripotay advèsè a pafwa konn fè n anvi bay vag. Palan yo tripote pou yo kraze relasyon nou an. Pa ta kwè ke w ap kite pawòl ekri yo divize. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. Kòman sa ye, zanmi? Kòman sa ye? Ah, papa. Mwen deside met bak nan men m. A wi m kondane pou m renmen m. Je fèmen mwen vle w pran men m. Avè w mwen pa sou kont tèt mwen. Kounya m pa vakabon ankò. Depi m avè w vi m pran yon lòt fòm. Aprè mwen pa vèv gon lòt chwa. Plis de lonje men w nan bak la. Ou vin bay vi m yon lòt koulè. W aprann mwen sa k rele lanmou. Ou pa bezwen pè m vle ba w kè m. Bebe w resevwa li san dout. Bò kote w mwen jwenn bonè. Avè w santi vi m asire. Chak jou m di Bondye mèsi paske l ban mwen yon fanm like Palan yo tripote pou yo kraze relasyon nou an. Pa ta kwè ke w ap kite pawòl ekri yo divize. Mwen m ap travay, sa fè nan men akoz de jaden, m pa konn dòmi. Men nèt sa mesye, menm lè sa, men sa n fè a, si n fè yon ti bagay pa kraze nèt. Bon, mwen kote m ap viv la, la, mwen gen 1000 dola. Ah bon, si w gen 1000 dola, m panse w fè yon bèl efò toujou. Kòm se dòmi bay la, bay la pa twò chè pase sa, n ap oblije, n ap, menm lè n pase mizè, n ap pran wout la. Se mwen ki gen kòb, se nou tout ki gen kòb, paske se bagay sa. Men n ap pran jèn pran wout la, pou n lage nan se Pase sa, nou pa ka rete la. Bon, mwen menm pou m byen di nou, mwen pa gen sere, mwen pa gen espwa menm. Mwen se nou kote. Mwen mwen ka ede nou, mwen pa ka ede nou 100%. Mesye, n ap di pou m kite peyi a. Kite peyi a, l ap bon. Men, pa bliye, mesye, gen vye bèt, vye jaden m la. Nan sa m di w la, se mwen pou travay yo. A monchè, si w ap pale de bay vye jaden, bon, pa gen, ala tè a pa regle anyen serye. Ban m di w, imajine w, si w plante de mamit pra, min. De mamit pra, si lapli pa tonbe, w pèdi. M pa kont. Mwen menm tou, m gon 14 tè la, bon. M ap oblije kite yo paske m pa ka rete. N ap oblije, paske m toujou tande granmoun yo ap di yo pa jete chodyè ize pou chodyè nèf, kanmenm si te li m konn fonksyone. N ap oblije lage nou ka vwazen an. N ap oblije lage nou. Paske yo di kanmenm n ap fè yon ti travay lòt bò a kanmenm pou nou Pou m lage m ka vwazen an, mesye, m pa gen lòt bò a, m pa gen fanmi lòt bò a, lage se ke bò pwa y abite. Bon, menm mwen nou pa gen fanmi lòt bò a, men depi nou rive, n ap viv. Paske gen Ayisyen lòt bò a, nou ka pale, n ap pale avè yo, n ap mete nou bò kote yo kanmenm. Mesye, se sou nou m konte, espwa m sou nou, men m ap fè sa m di. Ou pa gen pwoblèm monchè, kote w manke, depi m ka jere sa, n ap jere sa. Paske mwen menm se pa paske m twò mal, m pa twò mal. Anben bon, mwen m fè nou konfyans mesye, mwen m p ap rete non, paske depi maten m ap travay la, grangou nan mouda m, swaf dlo, paske fò m leve, fò m al chache yon bagay pou m manje, bon e nou, sa n ap fè? Bon, n ap tou lage tou, n ap lage kò nou, paske nou ka rete la, bon. Sèl sa nou gen randevou pou n ale. Mesye mwen m ap lage pase m ap pase kote yon marenn m lòt bò a la, lòt bò anba ravin nan la, pase mwen m ap kite nou. W ap kite nou anben? M ap kite nou pase bagay yo pa bon menm pase m ap lage, m p ap ka rete. Enben pa gen pwoblèm, n ap wè, bon, n ap pale kòm nou dizon, nan semèn nan m ap ban nou rès la. Ok, ok. E bay sa, jan nou di a, nou p ap ka kite nèg la paske se. Deja gentan di pa gen nan men, bay. Mwen m gon 20 000 dola la, pa gen pwoblèm, m ap pran nimewo sou pou nou ka n ap jere, n ap jere. Pou nou al a misye, paske bagay yo pa bon vre. Nèg la depi maten nan travay san manje, san dlo. Enben, n ap lage wi, n ap pran a la pwochèn. Pa gen pwoblèm, jan sa ye n ap pale. Pa gen pwoblèm, piga. Depi maten nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo. E depi maten nou gen randevou pou nou al yon kote, bon men nèg yo pa janm vini. Men Sendomeng la gen la tou New York wi. Ah, dakò, kòman sa ye? Kòman sa ye? Depi maten m ap tann nou la wi. Bon m pa janm ka jwenn nou. Se sa, se sa menm. Di kanmenm se la pou m jwenn nou. E lòt frè a, ou pa tande? Bon, mwen pa wè. Se la pou m E depi maten mezanmi. Enben, bon kanmenm. A byen n ap pran ankò? Fò nou gade. Oh, mesye, kòman sa ye? Apèn nou nan non la, wi. Kòman sa ye menm? Nou la, nou la. Bon, n ap pran la depi maten nou la, n ap tann nou, nou pa ka jwenn nou. Ah, ou konnen m t ap òganize yon seri ti bagay men pou m te rive sou nou menm. Enben, sa n ap. Kòman sa ye? Kanmenm. Ou wè a menm rad nou ale ankò? Men oblije, bon, nou pa gen nan men. Bon, mwen kanmenm, mwen wont wi, yon sandal pou mwen pran, men kanmenm, pa gen lechwa. N ap oblije, n ap oblije. Sa se la Enben, n ap ale non. Enben, kanmenm, nou pran wout la. Men, ki bò n ap pase isi, n ap fè? N ap pase nan Se la nan bwa n ap pran. Bon, mesye. Bon, fò n mache, mesye, nou pa ka kanpe, nou pa ka dekouraje, fò nou mache. Nou anfòm, men se kòmsi nou pa te anfòm. Paske, bon, Ayiti a pa fè bèl, nou pran wout bra, men nou pa konnen se pou nou. Nou vin chache lajan. Yo pa bon Ayiti menm. Nou bezwen ti travay. Kanmenm, nou mete pye nan bouch Sendomeng kanmenm, lavi ap chanje. Lavi a miye nan. Bon, nou menm pa gen travay. Nenpòt travay ye la, n ap fè. Bon, nou pa. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen sa men ya m ap pran, m ap fè. Se nan lavni a nou bezwen. Nou bezwen travay. Non, men, oh, ou pa wè, men nou pa travay, nou pa travay. Pou ki fòs nou ka travay? Nou travay la, n ap ka travay. Kote Ayisyen, Ayisyen parèy mwen ye, m p ap ka lage. Ok, ok. Anben, pa gen pwoblèm. Tout wòch yo. Men wòch yo gwo nèg wi. Yo byen jere m alèz, lè m gad sa. Non, non, sa, non, non, n ap fè, n ap ka jere yon bon, ou pa konnen. Ann planifye, konbyen kòb n ap jere pou bagay sa yo. Bon, nou ta fè sa la, konsa pou nou di tèt nou. Paske travay la di. Se pa travay anpil travay non, mesye. Se netwaye, se netwaye, fò bon travay sa. Ou konn, fò ou konn se, se sa. W ap ba nou 3000 goud. Oh, 3000 goud. M pa vrèman ba, e travay, e a. Cho anpil, travay yo anpil. Ya, nou konnen avè m nou pral travay, aprè kantite sa m ap jere moun ki alèz. Men w ap oblije ban nou 8000 vèsyon, m pa sa pou nou, w ap oblije. Ok, m ap jere sa pou nou, pa gen pwoblèm. Anben, n ap travay. Oh, mesye. Travay la di, nou menm travay, menm bagay yo di konsa. Travay la di. Ay. E, pran gou nan mouda, m swaf dlo. Kanpe, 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 paske nou pa tounen Sendomeng jodi, Ay, ay, ay. Pa tounen Sendomeng, pa dakò pou nou chita. Olye yo plis kanpe, olye yo chita. Bon, sa pou oblije a tounen n ap travay, se travay n ap travay. Oh, oh, Ayiti sa yon gwo travay, byen jere nou menm. Nèg sa yo byen jere nou menm. Sa k pase menm nèg yo ap kite peyi yo konsa menm, pou nan Repiblik Dominikèn pou n pase mizè konsa menm. Nèg yo ka travay. M pa janm ka jwenn li men m pa konprann sa nèg yo ap fè la non mesye. M ta avè yon nèg li gen 2 jou la m pa janm ka jwenn kòb la. Ah. Ay, n ap tann pou m wè. Yo di Sendomeng gen blofè pou kòn. Tout moun pa yon blofè non. Nouvo apèl la. Bòs la. Alo bòs la. Alo sa k ye menm? Ya mesye mwen nou fè bon travay nou la wi mesye. Ebyen pase tcheke m non menm kote m te ye a non pase tcheke m epi m ap jere nou mesye. Ya ap yon ti tan la ou mèt. Epi pa gen pwoblèm konsa. Ok, ok bòs la pa gen pwoblèm. Bon, ban m rive kote bòs la, pase li rele nou, bon. Ban m rive kote bòs la. Ya, toujou ban m travay mesye pou kounya m pa konn paske m te fèk soti la epi kounya m parèt la. Ah ok ok bòs la. Ya, Ya, ok, Ok, bòs la. Ya. N ap pale de. Ok, bòs la. Depi m gen travay toujou m ap jere. Pa fè nou konnen, konnen nou gen travay. Ok, nou gen nimewo a. Ya, ebyen, anpil love. Mennen konnen la mwen kòb. Ah, ay vanse bon vre. Malpalan yo tripote pou yo kraze relasyon nou an. Pa ta kwè ke w ap kite pawòl ekri yo divize. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. N ap ret soude. Mwen vle pwomèt ou nenpòt sa k pase avè w m ap ret soude. Mwen jwenn anpil pou m ta kite men pwomès mwen yo m vle kenbe. Yo mèt di dis, yo mèt di dat pou m pa wè mwen pa tande. Paske plan advèsè a se pou yo wè nou separe. Chak jou m leve pou m ap gade w, de lanmou nou m ap kontanple. Ak tout defo ou aksepte m, depi w nan vi m tout vid konble. Nou pase anpil pou n rive la, anpil vye moman, move frap. Tripotay advèsè a pafwa konn fè n anvi bay vag. Malpalan yo tripote pou yo kraze relasyon nou an. Pa ta kwè ke w ap kite pawòl ekri yo divize. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. Baby, n ap ret soude. N ap ret soude. Mwen deside met bag nan men w. A wi m kondane pou m renmen w. Je fèmen mwen vle w pran men m. Avè w mwen pa sou kont tèt mwen. Kounya m pa vakabon ankò. Depi m avè w vin pran yon lòt fòm. Aprè w mwen pa vle fon lòt chwa. Plis byen lonje men w pran bag la. Ou vin bay vi m yon lòt koulè. W aprann mwen sa k rele lanmou. Pa bezwen. Bon, kòman sa pou nou de a? Kòman sa pou nou de a? W ale nèg? Ah, se sa misye ban nou. Men pa gen pwoblèm. Patwon an ba nèg la tout kòb sa, se sa li degaje l pou fè. Ok, pa gen pwoblèm. N ap jere yon plan pou misye, n ap kraze sa plat la. Pase kote sa nèg la ban nou an pou nou fè tout travay sa byen di konsa. Men pandan w ap di sa mwen 300 pou mwen. 300 pou mwen la. Ale di mwen kounya m ap sot avè l. Non, pi gwo wòch la se mwen ki leve pou mwen. Ah, konsa bagay la ye mesye. Enben ok, tchanba. An nou soti, n ap wè jodi an nou ale. Enben ok, tchanba. Baby, n ap ret soude. Men nèg yo, nèg yo, fò nou pa twò vire nan vi a. Kòb la yo ban nou an, kòman nou travay la? An nou kòb la piti, lòt lè nou fè bagay la, nou sa fè pi fò nan kòb la. Men nou pa kòb la, nou pa oblije bay pi fò nan kòb la. Kisa ke ou pwopriyetè patnè yo pase? Wi, pandansetan, bon, menm nèg yo, paske tout sa pete nèg yo. Sa pete nèg yo. Wi, pou wè yo vini la, bon, tout nèg yo soti se pa tout yo pa fè. Nèg yo soti yo pa fè. Men ke si ke ou wè, ou fè sa, kisa ke ou vle pou fè ti patnè yo fè nèg yo konsa? Bon, monchè, m ta fè nèg yo, m ap oblije lage kò m nan lari a yon sèl òm, m ba tout nèg vag. Paske se trayi nèg yo soti pou yo trayi m la, bon, m pa nan asosye ankò. Mwen m ap pran lari a pou ou pa soti kisa ou te trayi yo, ou te fè nèg yo mal, paske m gon kalite nèg la, la nèg yo pa fè anyen ki fè. Nèg yo te ka kenbe nèg yo la, yo pran tout sa ki sou nèg yo. Ah, monchè, si w gen nèg sa yo, monchè, m gen nèg sa yo, monchè, lage m nan bal, monchè. M ka jere sa. Ou vle sa? M prè sa, monchè. Fò m fè nèg yo peye. Kilè vle sa? Ou pa gen telefòn sou ou? M gen telefòn, m ap ba w nimewo m. Telefòn m lakay. An bon, pa kenbe nimewo m la pa tèt. M ka kenbe, mèt plis telefòn m ap 8 42 470 31 20. Ou di 8 42. 4 82. 470. 470. 31 20. Men m kòmanse pa bon, m kòmanse bagay. Ou konn laj, jou an jou laj ap rantre. Ok, ok. Men sa vle di, e jan sa ye, jan sa. N ap pran randevou epi, swadizan kounye a pou n ale la pou n men fè yo si se. Jan sa ye, jan sa ye, rele m. Se touye yo vle touye nèg yo. Bon, sa k vini an m ap fè. Sa k vini an m ap fè. Kisa nèg yo ye pou ou menm? Nèg yo pa anyen pou mwen, men se patnè m te ye. N ap chache lavi, men tout nèg yo soti, yo kòmanse wè bagay la kòmanse bon, se pa ou m y ap pati. M ap fè ok. Enben, ou konn sa k pase? Si ke nèg yo se patnè w, nèg yo se patnè w, nèg yo fè yon bagay konsa, ou pa chwazi swadizan balans nèg yo pou w adrese nèg yo, ou chwazi fè nèg yo mal. Mwen si te mwen, konsa w te ka fè m. Se pa vre monchè. Enben, ou konn sa k pase? Apati de jodi a, m pa konn kòm zanmi ankò. Si ke ou bezwen nèg yo pou fè nèg yo mal, pou tiye nèg yo, men ou ka fè m sa tou. Apati de jodi a, lyen zanmi ke ou te konnen ou te gen ansanm avè m nan, sa koupe. An konsa bagay la ye. Konsa, sa koupe. Epi, si ke ou fè bon zèv lè ke ou mouri, lè m mouri, n a kwaze. Paske m pa fè zanmi, se zanmi ki moun trèt. Si nèg la pa ka zanmi w, se nou ansanm nou viv. Epi nèg la kanpe, nèg la vin ansanm avè w, men m ta vle esplike w m panse se yon bon nèg ou ye, se yon bon zanmi. M prale, m prale. Bann zanmi trèt. Konsa tout nèg yo se bon patnè m, konsa tout nèg yo soti pou yo trèt mwen. Konsa tout nèg yo soti ap trèt mwen. M al chache de twa nèg, m ap jere tout bagay. Paske se espre nèg yo fè, paske m pa vle yon notè m ansanm avè nèg yo. Pou nèg yo se sa, m ap jere yon fason, m ap chache de nèg nan lari a, pou m met ansanm avè nèg yo, m fè nèg yo peye sa yo fè m. E m p ap ka rete konsa. O granmèt papa, se ou, se ou bon pou mwen non.